Bonjou, bonswa tout moun, mwen kontan rejwenn nou ankò pou n kontinye pale de timoun yo, relasyon paran yo ak timoun yo nan yon fwaye, nan kay la, nan yon fanmi. Mwen vle pale pou nou aprann respekte timoun yo, paran yo. Kòman pou nou aprann respekte timoun yo? Paske gen moun ki ka di, bon pitit mwen, se pou mwen, kòman pou m respekte l? Non! Ou dwe l respè. Pa egzanp, gen kèk paran ki renmen rele sou timoun yo. Wi, lè w rele sou timoun nan, timoun nan se moun li ye, li gen santiman menm jan avè w, l ap santi l pa kontan epi l ap pral mamote anba bouch li kote w p ap tande. Gen de fwa, gen de bagay ou konn fè timoun nan, li mamote, menm ou menm ou tande, ou pa tande sa l di a, men ou santi l fè yon mouvman ak bouch li, epi rega li ba w la, ou wè se tankou s on repons li ba ou, menm ou menm antanke paran lè w fin wè sa w di ebyen w ap kale m, mache pran m non, kale m non. Èske ou konprann? Nou ka evite sa yo pase. Sa k fè nou ka evite sa yo pase nan relasyon nou gen ak timoun yo lakay nou? E ou konnen, timoun nan menm si l se timoun, jan m sot di a, li gen santiman tou. Ou ka pale avè l, ou pa rele sou tèt li. Epi tou, lè w di l yon bagay, l ap pral gen entansyon ba w repons. Pa egzanp, gen granmoun ki pran plezi di timoun yo betiz. Nou konnen sa, nou konnen sa trè byen, gen granmoun ki pran plezi di timoun yo betiz. Sa a, depi w fè timoun nan sa, li menm, se moun li ye tou, l ap pral pa ka di w li anfas. Sa depann de laj li, men, osito li kòmanse nan laj, li kòmanse santi l gen, li ka lib, li ka pa depann de manje w ap ba li a ankò, l ap ba w repons. Poukisa? Paske depi l piti, e ou toujou jwenn yon pawòl pou w di l ki pa bon. Li menm lè w di l li pa bon, li blese l. Li menm, lontan lè l te pi piti, li te konn mamote pou ou. Men lè l vin gran, kounye a l kòmanse santi l gran, li p ap mamote pou ou ankò, l ap kanpe anfas ou l ba w repons lan. Sa k fè sa? Se pa paske timoun nan li menm li te ta pral grandi konsa, jan moun yo di sa, s on move plan li ye, li move plan, li plan blèwon, jan moun yo konn ap di l. Non, se pa paske sa. Men, se depi nan alabaz, nou te dwe pa t di yo vye pawòl, paske depi alabaz, depi w ap di timoun nan vye pawòl, menm si se pa an prezans ou, l ap mamote. L ap pral mamote w. Bon, manman m, tout fanm, moun yo konn ap di, apa w mamote m, bon, m kwè nou konprann pawòl mamote a kanmenm, e nou ka konprann li kanmenm. Sa vle di lè timoun nan ap pale anba anba, e li fè ti bouch li, sa vle di, se li pa ka di w sa pou l di w la anfas, men ou jwenn kanmenm. Wi, ou jwenn kanmenm. E se jan, depi timoun nan piti, ou pa dwe di l betiz. Paske paran ayisyen yo, yo kwè nan, si pou yo fè byen elve timoun yo, fòk yo ba yo kou jan m te di nan premye videyo a. Yon moun ki poko gade videyo a, al gade l, li ap bon pou nou. E yo, kòmsi yo kwè se ba yo kou, epi di yo betiz. Kounya n ap di nou, pa di timoun yo betiz, paske kontinye ap di yo betiz tout pandan y ap grandi, pandan yo piti nan 5, 6, 7, 8 an, yo p ap ban nou repons anfas, y ap fè l nan do nou, y ap fè l tout pandan e ou kanpe devan yo, bese ti tèt yo, y ap fè l, men lè yo nan 14, 15 an, bon, sitou tifi yo ki fòme nan 11 an, 12 an, depi yo kòmanse fòme, y ap pral kòmanse santi yo tankou yo demwazèl, la a, ou p ap ka pale avèk yo. Y ap pral ba w repons lan anfas kounye a. N a pral fè echanj pou echanj kounye a. E si w bite menm, si w bite, ka gen lòt bagay ki pase. Sa vle di paran yo, pa joure timoun yo, pa di yo betiz. Nan plas betiz, pale avè yo sa, e swa pito. E tankou nan yon kòmantè, m te wè, gen yon paran ki di, mwen gen yon timoun mwen, mwen di l pa fè tèl bagay, yon premye fwa, yon dezyèm fwa, li fè l, lè l rive nan lari, avèk. avèk li nan lari, avèk timoun nan, li rive nan lari, timoun nan fè menm bagay la, li pase l 3 tap, epi timoun nan pa fè sa ankò. Men menm, bò kote pa m, si m di w, menm si sa te rive m avèk timoun nan tout tan m pale l, li pa tande, m pa t ap tape l, m t ap manti, paske m pa yon sent, e m konnen, e m t ap fè l, m t ap fè l. Se sa k fè nan premye videyo a m te di nou, e menm nan peyi ki gen lwa, kote lwa pwoteje timoun yo pou pa kale timoun yo, moun yo konn bay timoun yo kou, menm si yo pa fè l menm jan tankou jan Ayisyen yo ap pran timoun yo pou esklav kòmsi matirize yo. Oke? Men menm, depi ou pale ak timoun nan plizyè fwa, m te di sa, ou ka toujou fè yon demonstrasyon pou montre timoun nan se pa jwe w ap jwe avè l, se paran l ou ye, li dwe konprann, li dwe tande lè w pale l. E se sa. M pa gen pwoblèm ak paran, men li dwe kòmsi pa panse, pa mete nan tèt li tou, e se kou a ka pral fè si l fè, si l pale l yon lòt fwa ankò, de fwa ankò, li pa tande l pou yon lòt bagay, se kou ka pral fè l tande l. Non, m pa swete l panse l konsa. Bon, sijè a jodi a se plis pou aksantye sou moun k ap joure timoun yo. Jan m te di nou an, tanpri pa joure timoun yo paske sa ap fè timoun yo santi yo mal, sa ap fè timoun yo santi yo kòmsi yo pa viv, yo pa ankadre, paske pwòp ou menm ki manman yo, bon, sa plis soti lakay manman yo, papa yo pa twò nan joure timoun yo, di yo betiz sal. Sa a, m pa di l pa fèt, men li pa twò bay, men se manman yo, yo joure timoun yo. Epi gon lòt bagay ankò, lè yo fin kale timoun yo, yo mete yo ajenou ankò. Yo bay timoun nan de pinisyon. Bon, gen menm paran menm, m konnen menm, ki konn pran timoun nan, l fin kale l, li mete l ajenou, li mete l ajenou ki kote ankò? Nan yon solèy cho. Sa vle di timoun nan, imajine w, ki trètman konsa pou w ap bay yon timoun? Ki trètman pou w ap bay yon timoun? Ou menm ki te konn fè sa, m pa kondane w, men menm tou si m te konn fè sa, m ap fè tout sa k posib pou m pa janm fè sa ankò, e ou menm tou si w te konn fè sa, fè tout sa k posib pou w pa fè sa ankò, montre, pito w renmen, chèche montre timoun nan bò pozitif ki lakay ou, lanmou w gen pou li pito, lè sa jan m di nou an, l ap konprann nou pito ke se kou nou ba yo epi di yo betiz sal, paske di timoun nan mo sal, jodi a, pandan l gen 4, 5 an, pandan l gen 7, 8 an, 9, 10 an, lè l nan 13, 14, 15 an, li p ap pran sa nan men w. L ap fè echanj avè w, tankou de bon granmoun. M espere ti videyo sa te sèvi nou. E si n bezwen lòt videyo ankò, pa ezite abòne ak paj la, e pataje videyo m yo, epi kòmante, like. Ok? Mwen renmen nou.